k ap viv nan peyi Brezil, peyi cheri an. Bonjou e bonswa tout moun, nan videyo sa ke m pral pale nou de yon bagay ki vrèman enpòtan, mwen pote nouvèl pou nou. Ou menm ki te pran wout Meksik lan nan moman sa, desizyon an mwen vin pote l pou nou. Prèv lan mwen vin pote l pou nou. Ebyen kisa ke ou menm w ap tann pou pa abòne avèk chanèl sa? Ebyen ok. Nan videyo sa, mwen pral eksplike nou e m ap fè nou vi tou kote Prezidan Joe Biden arive ap bay plis ke 100 mil pèsòn e tps nan moman sa. Sa vle di, depi ou gen tps sa, ou legal nan peyi sa. Afè depòte an, li pa fasil pou ou. Ebyen, si tout fwa ke ou prè pou asiste e tande e vi videyo sa yo, mwen pral rive fè ou vi yo kounya la. Ebyen, ann wè. Nou gentan konnen nou menm nou te gentan kòmanse ap ba ou afè enfòmasyon sou wout lan. Jis, nou pap ba ou fo enfòmasyon. Nou menm nou pa an Ayiti, se nan peyi etranje ke nou ye. N ap viv nan peyi Brezil e nou kapab fè ou vi ki nenpòt sa k ap pase nan lòt peyi yo ankò. Ebyen, ou menm si tout fwa ke ou plis enterese, ou kapab vi videyo sa, epi si w gen pwoblèm pou yon lòt videyo, nan yon kòmantè ou mèt mande l ke m ap fè w vi l. Ebyen, ann swiv. Nan videyo sa, nou gentan konnen nou te kòmanse ba ou vrèman enfòmasyon sou wout lan, men ou menm ou pa t gen chans kòmsi e pou te asiste l, si tout fwa ke ou potko asiste l, ou menm tou ki jwenn videyo sa, pa kenbe l pou kont ou, pataje l ansanm avèk yon lòt yon zanmi, epi mwen menm, mwen pral montre nou kòman moun yo sou liy ap swiv e pou yo kapab gen chans pran tps sa. Nou gentan konnen Prezidan Joe Biden te rive pase lòd li, kote ke li menm ankò li te arive fè moun kòmsi ap panse paske yo pa t janm ka vir sa l te di an. Ebyen nan videyo sa mwen pral montre nou Joe Biden pa rive bay manti, Joe Biden pran desizyon pou li rive antre tout Ayisyen sa yo e livre yo papye nan moman sa. Ebyen ok, kisa ke m ap fè nan videyo a la, m ap pran yon ti poz pou m kapab prezante nou l e aprè m ap tounen pou m kapab eksplike nou kisa k ap pase. Ok mezanmi, mwen kwè ke nou asiste videyo sa avèk yon bon atansyon. E si tout fwa tou ou ta bezwen plis enfòmasyon sou afè wout sa, pa bliye tcheke nou nan yon kòmantè anba videyo sa. Epi, lè ke ou fin fè kòmantè sa anba videyo sa, sekrè sa ke ou bezwen, enfòmasyon sa ke ou plis bezwen de afè wout Meksik sa nan moman sa, m ap di w, w ap jwenn li trè fasil. Depi nan kòmansman jiska lafen. E w ap jwenn li ou menm dispoze w nan peyi Etazini. Kote enfòmasyon an ye sou afè wout lan, n ap fè w jwenn li. Yon sèl bagay ke ou kapab fè pou nou, se pa bliye abòne, like avèk chanèl sa. Ebyen mezanmi, mwen kwè ke nou swiv li vrèman, e jan ke nou tande m di l lan, pa bliye abòne e pataje videyo a avèk yon zanmi, yon fanmi, yon frè. Epi konsa tou nou menm nou kapab vi plis detay sou chanèl sa e nou kapab vi plis enfòmasyon k ap vrèman itil ou avèk ou menm ki gen pwojè pou pran wout la e ou menm tou ki gentan nan wout la deja. Ou menm ki poko rive Meksik, ou ta gen chans tande sou videyo sa, m ap di w pa bliye pataje l avèk yon moun ki prè menm kote ansanm avèk ou, epi enfòmasyon an. N ap gen chans nan revwa sa nan yon lòt videyo. Tchao!